Wè, wè, gen de moun ki Okontrè, sijè misye a, se yon sijè ki sipoze enterese w pou al gad sa k ladan l. Ki sijè? Ki sijè? Misye se yon sijè li ye. Ki sijè li ye? Ki sijè li ye la? Misye se yon sijè, mwen menm ban m di w m enterese. Mon gars, li ap pale de li, m ap pale de li, w ap pale de li. Se yon sijè enpòtan. Li sijè a pa m di w. Kòm yon jèn a 18 an, ok? Li sijè lè m fin evoke l. Lè mwen fin evoke l nan Sa k Cho, li sijè. Men avan sa, se te yon moun k ap pale, se te yon jèn gason k ap pale sou TikTok, ki fè, ki viral, ke ou pa t enterese. Mwen pran responsablite m, mwen di misye, mwen p ap antre nan jwèt sa. Kounye a l se yon sijè. Non. Bon, sa mwen m te vle presize sa pou yon rezon fondamantal ke mwen te fè pwen sa a. E, en ce qui te concerne, mwen menm mwen kwè dur comme fer ke agiman w avanse pou bay misye pale yo pa kenbe. M pa di pa ba l pale nan pwogram nan non. E mwen panse ke w al twò lwen lè w bay misye 3 mwa, ou pa, tu n'as pas ce droit. Ou pa gen dwa bay misye delè kilè pou l pale, kilè pou l pa pale. C'est un artiste. Non, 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 tande, tande, tande. M pa bay misye, e pa yon defi m bay misye. Mwen di, avan 3 mwa misye gen pou l pale kreyòl. Kòman? Avan 3 mwa. Non men et s'il ne veut pas, qu'est-ce que w ap fè? Anyen! Men m konnen l pa ka, men la force des choses ap fè l pale. Tande. Guy, nou va, sa son prediksyon. Dènyè kesyon, aspè kesyon w te poze a, ban m reponn li. Se pa yon defi m ba li. Ok, dènyè kesyon w te poze a. E a kiyès m ap pale lè m ap pale de nèg ki pa gen pwoblèm pou yo bay vòlè, pitit vòlè, mikwo, dewoule tapi wouj pou yo. Nan festival. Nan festival, y al nan restoran avè yo. De kiyès w ap pale? De kiyès w ap pale? Ekoute, sa. Mwen se sa mwen wè l sanble. Ou di ok, ou di se pa mwen, kiyès? Non, non, men ekoute Guy, ou pa ka mande m pou m di w a kiyès m ap pale. Mèt pwen ap ranmase pwen l. Men yo konnen, se yon bann ipokrit yo ye. Kòman pou w di w p ap bay yon jèn gason, w ap boykote yon jèn gason paske w di l pa pale kreyòl, li pa pale e franse l ap pran pòz l ap pale, li fè yon peche mòtèl. Pandan ke nèg ki kraze tout lajan peyi a, ou manje avè yo, ou bwè avè yo, ou sòti avè yo, ou ba yo mikwo. E dèfwa, san poze kesyon seryez. Ou menm mwen wè w nan mikwo k ap poze Matinik, mwen wè w nan mikwo k ap poze kesyon wi, sou kont Petro Caribe. Je t'ai vu. Ou pa t awogan, men tu as posé des questions que tout moun ta poze. Dayè, ou te nan lari a nan bagay Petro Caribe. Donk, m pa ka met sa sou do w, m pa yon moun ki enjis. M pa yon moun k ap voye monte. Si m t ap fè voye monte, m pa t ap kapab konstwi kalite medya kredib sa nan peyi a. Men moun ki gen pou wè avèk pawòl sa, m si ke l resevwa l. Men m regrèt ke se ou k al pran l paske l pa pou ou. Li pa pou ou. Sa k pou ou a mwen di w l deja. Mwen kwè ke 1, Daly Valet al twò lwen nan mande boykote misye. 2, mwen panse ke ou menm w al twò lwen nan di rezon pou bay, ou pa bay misye rezon evoke yo. M pa al twò lwen. Mwen panse ke ou pa gen dwa. M pa al twò lwen. Medya pa mande sa. M pa al twò lwen. E dezyèmman, lè w bay misye 3 mwa, m panse ou vrèman al twò lwen paske se pa ton wòl. Ton wòl kòm jounalis, se envite misye pou montre kontradiksyon misye yo, pou fè moun wè anba l si se manti l ap bay. Assad, laisse-moi te dire, c'est quoi une interview? C'est une conversation planifiée. Mais j'avais pas de planification avec lui. M pa t planifye anyen ak misye. Non, se pa jou a, Guy. Men se jou a tou. Non, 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 m pa pale an jeneral. Si se jou a, kòman m t ap fè rankontre l? Non, men si w ba misye 3 mwa, Guy. Swa ou sot nan, w al ba misye 3 mwa aprè. Assad, Assad, tande. Manadjè Dibango rele m deja pou entèvyou, m pa dakò. Se pa nan la vie des jeunes mwen wè pale de li ni misye pote tèt li sou plato avèk ekip li. Yo rele m deja nan telefòn, yo di m yo ta renmen m fè yon entèvyou a misye. M di m pa gen pwoblèm, sof ke m p ap fè l an fransè. E m wè mal nan sa m fè a. Pandan mwen pa deside pale, mwen met platfòm nan disponib pou li, pou l eksprime l nan jan l vle a. Non, se pa sa mwen di. Ah, men ou pa janm di sa tou ou menm. Se pa sa mwen di, Guy. M ap pale de ou. M ap pale de ou. Men ou pa janm di sa tou ou menm. Kòman? Ou pa janm di ke menm si, malgre m pa deside pale avè l mwen menm, men platfòm nan te disponib. Non, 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 men sa se si. Non, men ou pa di l, men ou pa di l. Non, non, ok. Ou pa di sa. Sa m rekonèt. Tande, tande. Pwoblèm pa m. Ou menm ou nan kad espesyal de pwogram nan. Mwen m gade pwogram nan, epi m gade ou menm ki gon platfòm, k ap resevwa atis, e ki ba yon nèg ki se yon atis 3 mwa pou l pale yon lang ke pwobableman l pa vle pale. Men sa se pa yon baz pou jije yon moun, pou kondane l paske l pa vle pale yon lang. Assad. Nou se Ayisyen. Lang kreyòl se karakteristik lengwistik. Jodi a, lè on jenn gason, ou tande l ap pale kreyòl nan konvèsasyon entèpèsonèl avèk de moun san l p ap jwe on pèsonaj, epi an piblik, li pa vle pale kreyòl, an prive ou konnen l ap pale kreyòl, e l ap mache nan tout pwogram ayisyen, l ap chèche, m te ka di fame, l ap chèche validasyon nan men ayisyen, mwen sa me dérange. Sa se, ban m di w, sa se animatè a k ap pale. Se pa animatè a, se ayisyen. Ban m di w, sa se animatè. Ban m di w, mwen sa me dérange. Kou mwen chapo jounalis la nan tèt ou, paske ou an menm tan jounalis. Non, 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 avan m jounalis, m se ayisyen. Non, non, kòm jounalis. M pa plis jounalis ke m ayisyen. Tande, kòm jounalis. Pandan m ap pale avè w la, ou pa gen okenn prèv ou ka montre piblik la ke misye se ayisyen. Ah, la, la, se yon lòt. Men ou pa gen prèv, Guy. Ki prèv m pa gen la? Ou pa genyen, Guy. Pa, m ba w Brega k pale a papa l kòm yon referans. Non, non, sa se pa yon prèv, sa se yon sous. Sa se pa yon prèv. Manman misye, ok, misye gon lorèy kale, Guy.